Men chak fwa arete yo, li kouri lage. Rapidman ankò, rapidman, non, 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 rapidman ankò, rapidman. Li gen Alex anba a, li gen Judelin, li gen Ti Toutou, li genyen, kòman menm, kòman, son pakèt. Danikes. Konprann? Delege a menm k ap separe tè. Nou gen foto l, si w vle m ap ba w foto l, m ap ba w kote ke li make voilà délégation du Cap. Konprann? Nou gen tout prèv. Katye Mòri, bò katye Mòri. Nou gen tout prèv. Nou tèlman gen prèv, nou gen pwosè vèbal de konsta ke nou fè jij drese pou nou. Poukisa nou pa some? Poukisa nou pa some? Li some deja. Li some pou nou di pa mete tè sou tè a. Sa li fè, li fè bandi yo anplifye, ap tire sou moun. Lapolis enfòme, komisè enfòme. Tout bagay ki pou fèt. Menm kòm batonye, menm kòm batonye, kòman w konprann sa? Menm kòm batonye, kòman w konprann ak sa ye? Enben, lè w mete yon bandi, yon asasen nan yon pòs ke li dwe ye, ki pa konn wòl li, ki pa konn sa pou li fè, se sa li bay kòm rezilta, se vòlè. Ou panse tè l ap mache vòlè? Batonye, jodi a se ouvèti ane jidisyè, bon, jistis ki sanse moribon, nou ka di nan peyi a, kisa sa vle di pou jounen jodi a? Jistis la moribon, se egzekitif la ki fè li moribon pou yo ka mache fè zak sal. Pran depatman Nò la, tout sa k pa ka fèt la se egzekitif la k ap fè yo, pa le biais de vakabon ke rele delege a, kòman yo rele ankò menm, Pierrot de Gaulle. Ou pa gen pwoblèm pèsonèl ak delege a, Batonye? Ou pa gen pwoblèm pèsonèl ak delege a? Pèsonèl? Ou pa gen pwoblèm pèsonèl avèk? Bon, m te lekòl kolèj Notre Dame. Men lekòl lise, Ayiti pa konn sispann pa rekonèt li. Men kòman relasyon n ak pakè? Sa vle di anpil bagay wi. Kòman relasyon n ak pakè kounya? Nou menm, pakè. Kòman ak pakè? Le barreau, pafètman byen. Jistisyab yo e batonye, jistisyab yo, moun ki nan prizon jodi a la, tribinal la pa prèske fonksyone. Ebyen m ap ba w byen, fè m di w byen, m wè moun ki nan prizon yo, egzekitif la ta dwe, pase, ki moun ki gen moun nan prizon? Se leta. Se leta ki, m bezwen pou nou konnen sa. Se leta ki gen moun nan prizon. Avoka pa gen moun nan prizon, e pati pa gen moun, se leta ki gen moun nan prizon. Ò, se nou menm bawo ki bay manje nan prizon an, kèlkefwa. Se nou menm bawo ki netwaye prizon an. Se nou menm bawo ki pote dlo nan prizon an. E nou menm bawo ki bay gaz pou fè manje prizonye yo. Delege ap mache vòlè afè a moun, men sa yo pa ka fè. Men ki pledwaye nou fè pou sa? Bon, depi yo mande m, m ap bay. Men yo akize nou chache ak jistis la nan o nivo depatman. Yo di ke avoka yo, trè souvan, yo pa al plede, men se negosye avèk komisè yo pou pase dosye pou yo. Kisa sa? Gade, pou gen plede, fò ke yo mete tout machin nan branl. Jij yo chita pou yo travay, komisè chita pou yo travay, grefye chita pou yo travay. Vire tounen gen grèv. Yon avoka ki pale ak yon komisè li pou fè yon bagay pou li, sa se li. Mwen yo pa ka di m lane pase mwen se plede m plede. Ou konprann? Sa se li. Men fò w konprann ke sistèm nan. Kòman w fè plede si pa gen grèv? Kòman w fè plede si pa gen grèv? Si gen grèv, kòman w fè plede? Chak fwa yo fè odyans. Sot gen odyans pandan yon mwa la. Me tribinal la ouvri la. Dè lendi ap gen odyans kanmenm. Si yo pa fè grèv. Ou menm kòm pati, kòman w konprann ak de kòripsyon k ap fèt e ke yo di ki ap fèt nan konsèy prezidansyèl la avèk 3 CPE yo? Ki moun ye? 3 nèg yo di ki vòlè yo a? Bon, Ayiti moun pa gen pèsonalite. Pou yo akize w, pou yo di w vòlò konbyen milyon goud, 100 milyon goud, tan pou ta pou w sapteni w pou kanpe akote, w ap fè fòs, w ap di paske w vòlè l vre. Si w pa t vòlè l vre, w pa t ka ap goumen konsa. Paske, pa bon, m pa sezi pou Ayisyen yo di ki vòlè. Nèg sa yo ka vòlè l vre. Mèsi. Depi w tande te gen prezidan prezidansyèl, se 3 vòlè yo ye. Bon, nou panse, nou espere ke ane sa pi bon, paske te gen 2 zan, plis ke 2 zan depi tribinal pa fonksyone, avoka yo pa fè anyen. Tout moun vin pèdi prèske tout sa yo genyen, yo dekapitalize. Nou swete ke ane sa vrèman se yon ane ki trè plen moun ki nan prizon ki pa ka jije. Dakò? Donk se yon pwoblèm. Donk nou espere ke lajistis pran men li, dakò, paske lajistis lèv nasyon. Se sa yo di, lajistis pa ka ala degraba. Ou konprann? Donk se sa nou espere ke jij yo, komisè gouvèneman yo, e tout lòt moun, grefye, isye, ki sitye nan lajistis la, donk yo pran responsabilite yo pou yo al travay nòmalman. Paske se yon travay, lajistis se yon sèvis piblik. Dakò, ou pa ka touche lajan leta si w pa travay. Dakò, donk m espere sa e satisfè. Dakò, anpil moun ki nan prizon, yo pase devan jij yo, si y ap kondane, yo kondane, si y ap libere, yo libere. M espere. panse ke jan peyi a prale la, de mal en pire, lajistis pa gen ase de fòs pou konbat enjistis? Enben se lajistis la wi pou leve tèt nou. Tout tan gen enpinite, gen lajistis la ret anba, p ap gen anyen k ap mache. Paske enpinite a se li ki fè nou fè sa yo vle, e peyi pa ka fonksyone konsa. E nou wè ensekirite a kòmanse ba somè nan depatman an, kòman? Se lajistis ankò. Paske se li ki pou mete mezi kowèsitiv yo. Dakò? Pou moun konnen si l fè sa, men sa l ap al jwenn. Men si moun nan konnen l ap fè tout sa l vle, epi l ap mache nòmalman sou moun konsa la, donk, moun nan te ka pa, paske tout sa ki gen fè gen twa pouvwa. Tou le twa pouvwa yo pa fè menm bagay. Lajistis la se li ki pou mete mezi kowèsitiv yo an plas pou ke moun soti. Nou wè pandan ane jidisyè yo toujou gen grèv. Enben se sa nou sot ap di sa la menm. Ou pa ka lajistis kòm sèvis piblik pou gen grèv la tout lajounen. Sa fè se gen 2 zan depi moun nan prizon pa grèv, sa nou sot ap di la kounye a menm se pa nòmal. Se pa nòmal. Yon dènye mo popilasyon an. Yon dènye mo popilasyon, ke popilasyon mete men nan pat la pou ke yo sispann pasif. Ke yo leve kanpe pou yo di ke yo p ap aksepte se gang k ap fèt nan peyi a. Mèsi.